ribrik jodi a, administrasyon minisipal Dèlma pral fè yon ti pale ak nou de zafè tè. Li chwazi pale ak nou de zafè tè paske se youn nan bagay ki jenere anpil konfli anndan peyi a e sitou anndan komin Dèlma. Dèfwa yo konn menm rive endekse administrasyon minisipal Dèlma a nan dè dosye tè ke l konn pa gen anyen pou wè ak li. Pou rezon sa a, administrasyon an chwazi 3 moun ki genyen bon jan konesans nan domèn lalwa pou vin eklere lantèn sitwayen ak sitwayèn li yo. Se Mèt Evel Fanfan, Mèt Joseph Claudet Lamour ak Majistra Wilson Jeudi. Mèt Claudet, ou pral fè yon ti pale ak nou sou sa ki genyen a wè antre lameri e zafè tè. Entèvansyon administrasyon kominal Dèlma sou zafè tè defini pa lalwa. Tout sa l fè, tout sa administrasyon kominal la fè, li fè l an konfòmite avèk lalwa. Dabò, si byen an, si tè a, li relve di domèn prive de Leta, ebyen lalwa fè meri a jesyonè privilejye. Dezyèmman, si se yon byen san mèt oubyen yon byen ki tonbe an dezerans, e ke byen san mèt la li pou Leta, a se moman la, otomatikman lameri vini jesyonè privilejye. Twazyèmman, si w ap fè yon kloti nan komin nan, nan kad ibanizasyon, ebyen lameri entèveni pou l gade sa w ap fè a e pou l fè w peye yon taks. Taks sa a li rele dwa dalinyeman, dwa dalinyeman. Mentnan, si w ap fè yon konstriksyon, a se moman fò w gen yon pèmi de konstwi. E lè w ap vin avè l, fò w vin avèk tit de pwopriyete w e fò w vini avèk plan an pou ke enjenyè nan meri a, pou yo gade l, pou yo wè èske l konfòm a plan dibanizasyon ki genyen. E lè sa a, w ap peye yon redevans pou sa. Donk, gen lòt fason ke yo kapab entèveni ankò. M kwè se Mèt Fanfan k pral entèveni sou kesyon sa a, sou kesyon ekspwopriyasyon pou koz ditilite piblik. Mèt Fanfan, èske genyen yon kad legal ou dimwens yon referans jiridik ki fè de kolektivite teritoryal yo yon otorite ekspwopriyant? Si wi, pa ki pwosede yo dwe pase pou yo ekspwopriye yon sitwayen oubyen yon antrepriz? Merci, Maître Marchal, pour cette question d'utilité publique, bien entendu, e ki pral ede nou pou nou pote yon ekleraj e pa rapò a anpil konfizyon ki genyen atò ou a rezon sou kesyon ekspwopriyasyon. E premyèman, kisa ekspwopriyasyon an ye? An tèm senp, ekspwopriyasyon se yon opòtinite ke lalwa bay Leta, antan ke jesyonè jeneral de la Repiblik, pou ke Leta ka entèveni o bezwen pou ke li pran yon byen nan men pwopriyetè li ki se yon sitwayen pou l mete l o sèvis tout lòt sitwayen yo, sa yo rele ekspwopriyasyon. Men pou fè sa, lalwa bay kondisyon pou fè l. Youn nan kondisyon pou retire yon byen nan men yon sitwayen, se pou dedomaje l. Sa vle di fò w peye l valè ke byen sa a li vo, de manyè ekitab. Donk, premyèman, se nan konstitisyon an e ke gen yon dispozisyon nan atik 36.1 an. Dezyèmman, gen yon lwa espesyal sou kesyon sa, se lwa 2 jwen 2006 la, ki bay lakomin atitid, opòtinite nan atik 198 la, pou li ekspwopriye nenpòt ki moun, nenpòt ki enstitisyon, gen kèlke ti esepsyon ke lwa fè, pou ke li pran yon byen nan men yon patikilye, nan kondisyon n sot di la, pou yo dedomaje l, ebyen pou yo mete l o sèvis tout, nou te kapab di, kolektivite a. Sa yo rele ekspwopriyasyon pou koz ditilite piblik. Pa pou meri a, pa pou mè la, men se pou tout popilasyon an. Donk, se sa k fè nou pral wè, pa egzanp, nan meri Dèlma, meri a pran tè ki nan 49 la, swivan pwosedi la, li te mande ki moun, li te some moun ki genyen, ki gen pretansyon pou yo vini avèk pretansyon yo pou yo te ka dedomaje l. Menm bagay la pou kò ponpye, menm bagay la pou kote yo fè lise a, menm bagay la pou yon pakèt lòt enstitisyon ke nou wè meri a enplante. Donk se te menm pwosedi la. Donk wi, lalwa bay meri yo dwa sa a, li ba yo opòtinite sa a pou yo retire yon byen nan men yon patikilye avèk lè kondisyon pou yo dedomaje l, pou yo mete l o sèvis de la kolektivite. Mèsi. Ki mòd difikilte ke ou rankontre nan komin Dèlma nan kad ekspwopriyasyon? Mwen kontan kesyon an. E m tande efektivman, m tande Mèt Lamour, m tande Mèt Fanfan. Y a di tout pwoblèm ke nou menm nou rankontre Dèlma, pou nou ekspwopriye moun yo, se pwoblèm tit de pwopriyete. A chak enstan meri a rive nan yon espas, kòmsi pou li travay sou yon espas, moun nan di tè a pou li, nou bezwen ekspwopriye l, nou pa janm jwenn yon moun ki parèt avèk yon tit de pwopriyete ki pèmèt ke nou ekspwopriye, nou fè tout sa lalwa mande nou pou nou ba yo kòb. Se yon sèl kote, se nan Dèlma 19 nou ye. Sètadi nou rive yon kote, nou konnen anpil moun k ap spoliye, k ap pran tè ki pa pou yo. Se yon pratik ke l ye. Lè ke nou rive nan yon seri de bagay, yo toujou plis fè chantaj avèk meri a pou yo vin ofri w, olye ke yo vin avèk papye. Lè w mande yo papye, yo prefere al nan medya pou yo kapab montre ke ou meri a ap pran tè yo. Sètadi nou rive nan yon kote, nou genyen ni Dèlma 75, kote ke nou mete lise a. Nou goumen avèk moun yo, nou mande yo papye pou nou fè nou al, paske nou konnen se tout tè sa yo, se yon pakèt espas ki se espas pou Leta, paske pa bliye ke moun yo te rive yon kote yo boule kadas. Yo fimen dife nan kadas depi lò, sètadi depi se tè Leta genyen, tout tè se pou yo. Sètadi se yon pakèt fanmi, ou tande se fanmi Colinis, ou tande fanmi Edouard, ou tande yon pakèt fanmi. Tout sa yo se yon seri de pwoblèm ke nou rankontre. Lè w rive w rankontre yo, lè w bezwen papye ou menm pou ekspwopriye, ou pa gen papye. Paske yo konnen depi yo vin avèk yon fo papye, nou pral enskri an fo, li pa bon pou yo. Sètadi nou menm nou kwè ke se yonn nan difikilte nou rankontre. Se sa fè w wè tout tè yo bezwen. Olye yo vin pale avèk meri a pou yo di kisa ke n ap fè, yo pa janm gen papye pou nou ekspwopriye yo, se ap pou yo prefere pase pa vwa anòmal pou yo kapab di ke meri a vòlè tè yo. Sètadi, mwen menm jiska prezan ke nou genyen, nou mete yon moun an defi pou yo di w ki tè nou pran, nou si ke meri a pran yon tè, kisa nou fè avè l. Nou pa gen tè pou nou pran pou nou bay ni fanmi, w ap wè tè ke nou genyen, kote nou fè bibliyotèk la, kote nou fè e nou fè e ponpye, plas piblik, lise, lekòl kominal, tout tè sa yo, yo di nou meri a se vòlè nou vòlè. Jiska dat, aprè nonb de tan, menm si yo vin a papye, n ap fè yon jan pou nou ekspwopriye yo, nou ba yo chans sa ankò. Sètadi pou nou kapab montre nou pa janm rantre nan bagay ki ilegal. E ki fè yo fè l? Se paske nou pa negosye. Si ke meri a t ap negosye avèk yo, yo bay, yo pa t ap janm al di w ap fè lòt yo, yo pa janm site non. Men yo toujou site non meri Dèlma. Ok. Mwen menm, dezyèm difikilte ke mwen rankontre Dèlma, se tèlman gen gwoup de gang k ap mache pran tè e pran kay avèk jijman egzekite. Gen youn ladan yo, yo di m ki rele tèt li Preswa Jedi. Ke m pa konnen ditou. Yo di m ke se yon moun ki soti nan sidès komin Bèlans, nan zòn Bèdoranj, ki di ke li se kouzen m, li se frè m. Mwen menm m soti Gonayiv. M pa t konn papa m te fè pitit nan zòn sa. Sètadi mwen menm di moun yo, depi nou tande yon moun ki di w li se frè m, li se kouzen m, fè lapolis arete l, voye l nan tribinal pou epi di l ke rele frè l. Se sa sèlman m te ka di nou. Paske pa pran nan chantaj, kesyon moun rive ap pran afè moun, di ke se meri a, se pa meri a e se pa majistra jodi k voye yo, se konsa yo itilize non pou fè dezòd. Se sa sèlman m te ka di w, e se youn nan gwo difikilte pa m nan Dèlma. Majistra Wilson Jeudi, si w ta gon dènye mesaj pou sitwayen ak sitwayèn nan komin ou an, se kisa l ta ye? Dènye mo m te kapab di yo, e n ap travay anpil nan komin nan, nou fè anpil wout, e gen anpil wout ankò ki rete pou nou fè, paske wout yo k fèt yo, se taks kominal ki fè yo. Se moun ki peye, yon ekip moun ki peye, epi yon ekip ki pa janm vle peye, menm ekip ki pa peye a l ap rete tann wout. Wi, sa rive. Men toujou ankouraje moun yo ki bò lakay nou. Pafwa nou gen yon plak, fè moun yo vin peye enpo avan menm ke n ap mande nou bezwen wout, nou bezwen wout. Men se pa lòt kote kòb yo sòti. Se kòb taks moun yo. Le pli souvan nou jwenn pafwa se yon seri de ti moun ki pa kapab, des petites bourses ki plis anvi peye taks ke moun ki kapab peye taks yo pou y al peye taks. Mwen ankouraje moun yo, silvouplè, al peye taks pou ke meri a ka kontinye ba nou sèvis. Majistra te pwofite pou l fè yon ti pale de ansanm de difikilte li rankontre anndan komin nan nan zafè ekspropriyasyon ak moun ki ap monte sou tè moun san ke yo pa gen tit ak kalite pou sa. Konsa, nou panse ke ansanm enfòmasyon sa yo pral itil sitwayen ak sitwayèn anndan komin nan pou konnen konbyen yo dwe pridan ak vijilan lè yo ap fè tranzaksyon nan zafè tè. Ayisyen, Ayisyèn nan Nouyòk, mwen tounen ankò e nou pap gen remò. Potiwa Pizza voye di nou l ap mete grangou ajenou toulejou pou nou, 7 jou sou 7, 10 pou 10, sa vle di soti lendi pou rive dimanch, dizè nan maten pou dizè nan aswè. Lè w vin nan Potiwa Pizza, se tankou w t al manje kay wa. W ap jwenn pizza Woma, mori, pepewoni, pizza lanbi, aransò, ekrevis, chicken, vejetaryen, janbon ak fwomaj, w ap jwenn pizza chiktay, pizza griyo, seafood combo, pizza kebèf, epi nou gen bon chèf k ap pwopoze nou chak wikenn yon pizza piskèt. Potiwa Pizza pa nan jwèt. Nou gen tako ak pate kòde. Rele pou w kòmande nan 347 240 17 62. Nan tout pizza, se sèl Potiwa ki pa bay traka. Depi w goute l, ou pap janm kite l. Nou nan 1456 Flatbush Avenue, New York. Nan non tout Ayisyen, se Potiwa Pizza k ap mennen. Pa di w pa t konnen. Ou ta renmen li oubyen gade ak tande bon jan enfòmasyon, ou renmen enfòmasyon bon kalite, ebyen konsilte www.haitiinfopro.com. Haiti Info Pro gen ti non li HIP. Se yon sit enfòmasyon ki gen 3 lane depi l ap enfòme w, byen fòme w, ak yon ekip jounalis pwofesyonèl ki bay tèt yo objektivite pou bousòl. HIP pa yon jounal pami lòt. Non, li se yon jounal k ap enfòme w yon lòt jan, pi bon jan an, san fòs kote, san voye monte, men ak responsabilite, onètete e objektivite. Moute sou www.haitiinfopro.com pou w ka enfòme w yon lòt jan, pi bon jan an. Nou disponib sou Facebook Haiti Info Pro ak Twitter. Pa di w pa t konnen. Sezon taks la rive ankò. Gen anpil erè ou te fè sezon pase ou pral oblije evite. Nou pap ka site tout erè yo. Yo anpil, men pami yo, ou pa t bay yon pwofesyonèl kalifye jere taks ou a. W ap rele l pou yon dokiman oubyen pou kòb taks ou, ou pa janm jwenn li. Ak anpil lòt erè ankò ou kapab fè. Se sa k fè, n ap prezante w JJ's Tax, yon tax firm ak anpil pwofesyonèl kalifye ki prè pou ede w nan kèlkeswa state ou ye a. Just rele yo nan 774 810 52 09 oswa nan 305 501 97 88. Yo gen biwo nan Florida nan 540 Northwest 165th Street, Suite 206, Miami, Florida 33169. Epi nan Massachusetts, 02660, nan Conyers, Georgia, nan Carlisle, Pennsylvania, Key West, Brockton, elatriye. Men kòm ou konnen, ou pa oblije deplase pou fil taks ou. Just rele yo epi y ap ba w travay avèk anpil pwofesyonalism. Epi w ap fè plis kòb legalman. JJ's Tax, don't settle for less, go for more legally. Jodi a, lè w di DP, ou vle di diri peyi m. Se pi bon diri ke Ayisyen pwodui. Se li m manje lasemèn kou ledimanch. Li deja disponib nan tout bon makèt e se Ayiti Vizyon ki pwodui l. Depi w parèt sou li, ou wè drapo peyi an sou bò dwat anbalaj la. DP vle leve defi pwodiksyon nasyonal lan. Ayiti Vizyon ki mèt kesyon an deja anvayi mache entènasyonal lan ak diri peyi m. Ayiti Vizyon pwodui tou lalo pou akonpanye diri peyi m, e jodi an se pi gwo pwodiktè lwil maskriti ak djondjon. Bòn nouvèl la, chak fwa w achte yon sak diri peyi m, ou tou bay Fondasyon Gilda kontribisyon pa w nan gwo travay l ap fè nan zafè retire timoun nan lari a. Si w bezwen konn plis, rele nan nimewo sa a, 32 83 07 07, 42 24 74 34. Pa bliye, diri peyi m se natif natal la. Pa kite machin sa pase devan w, ou pa ka double l? M gon reyinyon la men ap pede rele m bouki. Moto! Yo, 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 gad on moto, man! E moto Dakson wi, bòs! Anmwe, sòti m la, moto Dakson! Moto sa kòrèk, monchè! Moto bèl flannè yo, se Dakson. Chofè taksi yo, se Dakson. On sèl kout kle, tout wout pre. Moto sa Moto bon bagay la, se Dakson. Moto pa pè chay la. Madam, bon moto, moto sa bon, moto sa bon. Moto sa move, move. Garanti, asirans ak sekirite. Dakson li ye, moto Dakson li ye. Moto Dakson se yon pwodui Ficami SA. W ap jwenn moto Dakson nan nimewo 40, boulva Toussaint Louverture, pi ba DCPJ. Telefòn, 28 10 19 19, 42 34 70 23. W ap jwenn moto Dakson kay tout distribitè otorize yo. Si w nan Nò, w ap jwenn li Madlin nan Variété Auto Parts. Telefòn, 42 67 73 60. W ap jwenn li Plezans nan Wi Wous Auto Parts. Telefòn, 32 50 09 73. Dakson, moto tout peyi a. Bonjou! Team Roody officiel, toujours à l'heure. Alo fanatik, alo sponsor. Rete branche. Onè, respè, pran ti chèz ba w pou w fin koute yon bon pawòl. Yon jèn gason, yon patriyòt, yon moun entèg ki vin fon ti koze ak nou. Wo, pawòl y ap pale, pawòl ki gen anpil piman adje. Se sa nou vle, pa gen benyen kache lonbrik ankò. Nou se granmoun, nou se wozo, menm si n pliye nou pap kase. Pa ban m presyon, kite m pale, fè lasosyete konnen. Wo, yon bann mechan sòti pou yo kraze peyi m anmwe. Jenès la kanpe, yo pa vle eritaj sila. RTS, Rody Thomas Sanon. Byen serye, well. Se sa nou vle, pou peyi n chanje. Se sa nou vle, pou peyi n avanse. Se sa nou vle, pou peyi n pwogrese. Se sa nou vle, pou Ayiti libere. Roody pale pou pèp ayisyen k ap soufri ak bann politisyen magouyè, machann peyi yo di bay gaz se avni nou, malere pa dwe souri, nou pa janm sispann mouri, se chak jou nou nan kouri. Roody denonse yo, pale ak Patrick Pòch yo, k ap defann ti plas yo, detekte bann blofè yo, anfòs ap goumen pou pèp, poutan se vant yo y ap jere. Roody vle klere je nou, ouvè zòrèy nou pou n tande. Nou se granmoun, nou se wozo, menm si n pliye nou pap kase. Pa ban m presyon, kite m pale, fè lasosyete konnen. Wo, yon bann mechan sòti pou yo kraze peyi m anmwe. Jenès la kanpe, yo pa vle eritaj sila. Se sa nou vle, pou peyi pwogrese. Se sa nou vle, pou Ayiti libere. Team Roody ap branche, anba live la pran dife. Team Roody ap motive, byen serye, byen serye. Se sa nou vle,. Rete branche! Bonjou, bonswa tout moun, se Stéphanie Beauséjour, mwen pase vin raple nou pou nou kontinye abòne a paj Team Roody Officiel sou YouTube a Facebook. Bonjou, bonswa tout moun, se Stéphanie Beauséjour, mwen pase vin raple nou pou nou kontinye abòne a paj Team Roody Officiel sou YouTube a Facebook. Bonjou, bonswa tout moun, se Stéphanie Beauséjour, mwen pase vin raple nou pou nou kontinye abòne a paj Team Roody Officiel sou YouTube a Facebook. Gwo bonjou pou tout moun, jodi an se madi, madi 17 desanm 2024, m espere ke nou tout byen, e menm si se fizikman, paske m konnen mantalman pifò Ayisyen malad, pa rapò a konjonkti n ap viv lan, men kenbe la, n ap goumen, epi bòn joune tout moun. Se dezyèm soti nou pou semèn nan, Bito m salye ou, e Thomas Lalime, ou ka poko janbe, ou te menm kote avè m. M espere ke ou anfòm. Mwen te wè Eric ekri m, Eric Kafou. Wi, Eric te di mwen, jodi an se 17 desanm, se fèt pitit li, Joinville Madani Jonas Jean Renald. Poukisa ou pa di mwen nan tout non sa? Joinville se non de fanmi an, paske Eric se Eric Joinville. E Danis Jonas Jean Renald Joinville. Pitit gason Eric k ap fete yon nouvo prentan, nou voye di l bòn fèt. E menm si m konnen Eric se Kafou l ye, Kafou a ekstrèmeman difisil pou tout moun k ap viv nan Kafou, pou janbe, pou vini, e pa yon bagay fasil. E bòn fèt kanmenm. Ti Eric. Nan dezyèm pati emisyon an, m ap fè yon pale avèk majistra Kafou a, ajan enterimè Jeu de droit. Paske nou konnen avan yè m te pale sou Kafou epi m sot fè yon ti pale a Jude la e nan dezyèm pati emisyon an e m ap fè yon pale avè l. Men kite m di nou d'entrée de jeu ke genyen yon bato ki koule, yon pakèt moun mouri. E le nombre ofisyèlman pa gen moun ki konnen. Paske leta pa bay yon chif. De, paske gen moun nan bagay sa yo, gen moun k ap disparèt, men gen moun w ap jwenn. Men ofisyèlman, gen, chak moun ap bay chif. Gen moun ki menm pale de 300 mò, wi. Nan yon bato Kawoli ki koule, e, avèk yon pakèt moun. Men, e, Leta plis ap di men konbyen moun ki sove. Tout bagay sa yo antre lan kad dezòd jeneralize ki genyen lan peyi a, kote ke Leta pa an mezi pou l debloke wout nasyonal yo. E ke moun yo, e menm si w pral la Leyogàn, se yon bato pou pran lan woulib, lan machin k ap gen pou pase, e lan bato k ap gen pou pase sou lanmè a. Paske chaje bato sou lanmè a pou mete bagay ladan l, kontenè, trelè, e li trè likratif sèjousi, se yon gwo biznis. E gen moun ki konn pwofite pran woulib, yo pa pote moun yo pou kòb. Yo monte bato sa yo. Se woulib moun yo konn pran. Men gen ti bwa fouye yo menm ki pote moun pou lajan. Apre sa gen moun, e, enben, se ta sanble lan sa, gen youn nan bato k koule, epi yon pakèt moun mouri. Men bilan, nou poko konnen l ofisyèlman. Konbyen moun ki mouri lan bagay sa. Malerezman pou Ayisyen, nou poko prè. Nou poko prè pou n fè anyen paske nou poko janm pran konsyans. Toutotan ou pa pran konsyans, pa gen anyen, pa gen anyen k ap ka fèt. Se ta kòm ta di yon timoun ki gen potansyèl epi k ap travay mal lekòl. Men se pa kapab li pa kapab, se jis li pa vle. Gen pa kapab, gen pa vle. Enben, jou li paran l mete l nan yon pozisyon pou l pa konfòtab, pou l pran konsyans, enben l ap travay, l ap fè mwayèn, l ap fè mwayèn nan depase paske l gen potansyèl la. Se ka nou. an Ayiti, nou poko konsyan. Nou poko konsyan de tribilasyon nou, e malerezman pou nou, n ap fè jwèt. Mwen menm lè m vin la le maten, m pa ka vin fè jwèt politisyen. Mwen, m fè pati de moun ki, malgre m te gen zanmi m anndan Ariel, men mwen menm m fè pati de moun ki konbat Ariel, paske m pa t ap regle yon bagay zanmi. E m te gen plizyè zanmi mwen ki te nan gouvènman Ariel. E m konbat gouvènman Ariel la, m rekonèt sa. Nan o nivo emisyon m. Men m pa t ap fè l paske m t ap chache manje. Okontrè, si m t ap chache manje, m te kapab akwoche m nan bato a pou m jwenn manje pa m nan. Men peyi a, m pa wè peyi a konsa mwen menm. Peyi a, m wè l yon lòt jan. Mwen wè peyi a yon bagay kolektif, m pa wè l yon bagay endividyèl. Se sa k fè yè m t ap pale de lè yon moun genyen, yon moun li ki moute chèf ann Ayiti, li pa di peyi a bon, li di nou bon, oubyen mwen bon, paske m gen yon moun pa m ki ka jere m, ki rive kote m te bezwen yon zanmi m rive, oubyen yon fanmi m rive. Nou yon ti jan jere peyi a konsa. Yè te genyen ozanviwon 40 salòp. Gon pakèt nan yo m byen avè yo, men m konnen ke mo ap fè nou mal, de twa nan nou, men mwen menm se konsa m ka takse nou. 40 salòp ki soti nan plizyè sektè te fè rankont avèk caricom sou gouvènans cpt e kisa k ta dwe fè pou ta chanje gouvènans lan. Poukisa m di 40 salòp? Se paske premyèman, moun ki nan cpt yo, e pa yo ki te pran tèt yo y al mete yo nan cpt. Se sektè, plizyè sektè menm. 31 janvye a gen nenpòt 20 a 30 pati politik ladan l. Menm bagay la pou 21 desanm. Menm bagay la, a lesepsyon de Fanmi Lavalas avèk Pitit Desalin, ki genyen yo menm sèlman ki bay yon reprezantan pou kont yo, apre sa tout lòt moun yo, se plizyè nan moun sa yo ki mete ansanm, ki bay cpt a. Sa di donk, echèk cpt a, se echèk moun sa yo. Paske se moun sa yo, lè yo t ap chwazi moun, mwen m pa t avè yo, m te di yo men ki moun pou yo pran. Se nou menm ki genyen levye nou nan men nou, se nou ki t ap chwazi, nou fè chwa de moun nou panse ki konpetan, ki entèg, ki renmen peyi epi ki kapab reprezante peyi a. Jodi a sa etone m pa egzanp, maten an m ap tande yon nèg tankou Claude Joseph, chwa de Smith Augustin se yon chwa pèsonèl de Claude Joseph, jodi a k ap rele Smith Augustin brakè. Claude Joseph ka kite mwen menm mwen rele Smith Augustin brakè. Oubyen m rele l enkilpe. Paske nan yon premye tan, Claude Joseph te dakò pou, e li te kore Smith a 100 pou 100. Lè bagay sa te fèk pete. Pa la swit, se pral asosyasyon l avèk Garry Conille. Paske nou sonje ke Claude te manke goumen avèk Garry Conille kay Gilles. Ki fè 2 nèg sa yo pa t zanmi, men Garry Conille pa kite peyi a enmi Claude non. Nèg sa yo se zanmi yo ye. Yo te vin byen pa rapò a Laurent Lamothe. E se youn nan gwo bagay pou nou fèt atansyon isi, pa fè jwèt moun. Se nou menm ki chwazi moun nou. Sektè prive, tout moun depi yo di sektè prive, tout moun konnen Laurent Saincy. Donk, m pa bezwen konnen ki kantite moun nan sektè prive a ki te fè chwa l, men se Laurent Saincy. Lè yo di Smith Augustin se ede Rèd Konpwomi ki te chwazi l. Lè nou di Vètilè se Moïse. Lè nou di Smith, lè nou di pitit lan, Fritz Jean, se Montana. Men Fritz Jean depi avan ke l vin prezidan nan CPT, li te prezidan Montana, te gentan genyen deblozay anndan Montana ant Fritz Jean e BSA. M te konn konfli sa m konnen l byen. Konfli anndan Montana. M konnen l byen. Fanmi Lavalas, nou konn, ki di Fanmi Lavalas di Aristide. Apre sa, Pachavòb, Maryse Narcisse. Epi, lòt moun yo vin apre, lè Nesly Voltaire, bagay sa apre moun sa yo vini. Men dabò, dayè nou wè Aristide mete tèt li prezidan avi e pati a. Si Aristide pa dakò yon bagay, li pa ka fèt. Si Aristide pa t dakò Nesmy Voltaire, li pa t ap ka vin lan CPT. Sa di donk se chwa Aristide. Ki di 21 desanm, 21 desanm nan li menm, li te gen plizyè goumen, finalman, Jil pase pa anba, li bon. San l pa t atann, non Jil pa t janm sou tab la, se Jil ki bon. Mwen menm pèsonèlman, lan mikwo sa a e isi a menm, m se premye moun ki denonse CPT a lè l manje kòb ransèyman an. 27 milyon goud ki te separe a 9 moun nan. 30 milyon goud. Gen 2 moun ki pa t pran kòb sa a, se te Fritz Jean avèk Edgar Leblanc. Lè kòb la fèk bay, 2 nèg sa yo pa t pran kòb la. Kon la, lè 2 nèg sa yo vin wè tout moun pran lajan an, nèg yo pran l tou. Se premye eskandal CPT a. Lajan sèvis entèlijans, premye kòb sèvis entèlijans, yo manje. Apre sa, vin gen de twa ti lòt skandal ke CPT a mele ladann. San konte kounye a la, nèg k ap jwe an solo, k ap mache jwe wòl prezidan yo an solo, ki pral mande moun kòb pou kenbe djòb. Mwen menm m gen yon zanmi pèsonèl ki direktè jeneral yon bwat. Gen nèg ki te mande l kòb pou yo te kenbe l nan djòb. Yo te mande l 500 000 dola ameriken. A di donk, CPT a se yon malpwòpte. Konprann byen wi. M pa vin defann CPT la mwen menm. CPT a se yon malpwòpte, men se malpwòpte pati politik yo. Kounye a la, pou moutre kijan nou salòp, nou pa moun, e ke nou pa vo anyen kòm moun tou, kòm moun k ap fè politik, e yo ta sipoze lage nou tout nan menm poubèl kòm yon bann dechè, dechè imen. Nou pa menm konsyan de wòl nou. Se nou k moute CPT nou, se nou k mete moun nou, nou voye reprezantan nou, kounye a la nou 40 salòp, n al kriye nan pye caricom. Men mezanmi, nou pa menm kapab antann nou antre nou menm. Si gen de koreksyon ki pou fèt, nou fè koreksyon yo. Paske sa k rive, Echèk tranzisyon an, se echèk peyi a l ye. Tout moun ki la oubyen menm moun ki deyò ki bezwen vin, gen moun ki deyò ki bezwen vin lakay yo. Gen moun se pwovizwaman yo kite peyi a, yo pa kite peyi a definitivman. Yo kite peyi a paske yo pa ka respire lan gwo dezòd ki gen la a. Yo fè yon deplase, men lè peyi a gen stabilite l, moun yo ap tounen. Paske se pa tout moun ki gen menm kouraj. Pati sa fò n dakò l. Mwen menm, nou rete, mwen dakò ke 7, 9 moun ke nou chwazi yo, dè ke nou fin chwazi yo, nou pa fèt pou n gen anpriz sou yo, pou n ap dirije nou, pou n ap dirije yo jan nou vle. Mwen dakò wi. Ke moun yo, otomatikman ke yo moute, kon a la yo pa, yo vin pa manm pati politik. Yo fè pati don kolèj prezidansyèl k ap dirije Ayiti. Y ap dirije 27 750 kilomèt kare a avèk nonm dabitan li gen anndan l, avèk Ayisyen ki deyò. Yo pa vin regle bagay ti zanmi. Se konsa pou l te ye. Men, kòm etan done ann Ayiti nou pa gen dimansyon paske nou pa moun, nou se yon bann salòp, gen yon pakèt nan nou menm ki te bezwen dabò jwenn ti avantaj pèsonèl. Dayè laprèv, CPT moute, tout moun ki lan pouvwa yo se pifò moun se moun ki soti lan pati politik. Kounye a, kòm tout moun p ap janm kapab satisfè paske pral genyen lè fristre, lè fristre se pa moun ki pa jwenn anyen yo, epi pral genyen lè jwisè. Jwisè yo se nèg k anndan pouvwa la k ap jwi pouvwa. Enben, depi gen fristre, ap toujou gen remiz an kesyon. Men moun k ap pwoteste yo, la grann majorite nan nou, m pa di tout, si m di tout, m t ap mechan tou. Men la grann majorite nan moun k al pote caricom plent, k ap kriye yo, e plas moun yo nou bezwen paske nou vin wè gen privilèj, nou pa t konnen si te gen tout privilèj sa nan bagay la. Pase on manm cpt a koute leta ayisyen 63 000 dola ameriken lè w detaye tout avantaj ke yo ba li. Kon a gon bakèt nan nou menm ki ta renmen 63 000 dola ameriken sa e nan bounda nou l vini. Sa m konprann nou. Pase nou voye on moun, Gen yon nèg mwen konnen k voye moun nan CPT, misye pa menm gen machin. Misye pa menm gen machin pou l woule, e lan woulib li ye pandansetan, li voye nèg ke leta bay machin tou nèf, ki gen sekirite, k ap manje byen lematen, byen lapremidi, epi san konte kòb y ap bay madanm ni, paske madanm ni gen 500 000 goud chak mwa ke leta ayisyen ba li. Si se mari, mari genyen, e 5, kòm se yon sèl fi ki genyen, Régine Abraham, mari l gen 500 000 goud chak mwa ke leta ayisyen ba li. Kounye a se lè moun yo vin wè kantite kòb ke bagay la genyen, moun k ap kriye yo, nou p ap kriye paske peyi p ap mache. Nou p ap kriye paske peyi p ap mache. E se paske pa gen yon responsablite an Ayiti, pa gen yon respè ki fè ke 3 nèg ki enplike lan dosye BNC a, ki fè nèg sa yo pa fè bak. Nèg yo prefere CPT a kraze avè yo, men yo p ap fon bak. Paske jan dòmi a jan, jan konn ranv jan, nèg yo konnen ke nou se yon bann salòp. Nèg yo konnen nou tout e nou pi fò lan nou, se lajan ki bousòl nou, se fè kòb ki bousòl nou e non peyi a. E kòm se lajan ki bousòl nou, se pa peyi a ki bousòl nou, nou tout se brasè. Kounye a se brasè k ap kouri dèyè brasè. Brasè ki pa jwenn, brasè k pa t konn si bagay la e konsa l t ap ye, ap kouri dèyè brasè k nan CPT. Se sa l ye. Paske si gon bagay serye k t ap regle, ki jan k fè ke se e devan caricom n ale? Men fò nou konn wont. Fò nou konn wont. Kounye a nou bezwen, nou estime ke CPT a p ap mache, se dwa nou. Kounye a nou bezwen, m pa konnen, refòmate l, swa pou n retire moun ki enkilpe yo, oubyen mete tou lè 9 moun yo deyò pou nou refè l yon lòt jan. Nou pa menm gen kapasite pou nou fè l avèk, antre nou menm. Kounye a n al devan papa nou caricom. Men mesye, se yon wont pou peyi a, mesye. Se yon wont pou peyi a. Se yon wont ke yon peyi ki gen 221 an depi l endepandan, mwen m konsidere l endepandan depi 18 me, depi 18 novanm 1803, menm si se premye janvye 1804, nou pral, nou pral, nou pral, nou pral fete endepandans Dayiti, men, Nou pa kab al pran de moun, se an 1960, 1970, ke moun sa yo konn sa k rele peyi, paske se sou kont moun yo te toujou ye. Yo pa t janm goumen pou yo kase chenn esklavaj lakay yo. Yo rete esklav jiskaske blan k mete tout moun nan esklavaj la vin deklare lesklavaj se yon krim kont limanite. Epi yo vin bay moun sa yo, yo fè yo kado endepandans. Pandan ke nou menm nou te gentan gen konbyen ane depi ke nou kreye yon nasyon, kounye a se devan moun sa yo nou pral met ajenou pou n ap di tanpri souple, retire moun sa yo pou nou pou mete lòt moun. M gen lenpresyon pi fò nan nou, nou gon ke lan bounda nou, moun k ap fè politik an Ayiti. Pi fò nan nou gon ke lan bounda nou. Paske li pa nòmal pou nou sanwont lan eta sa a. Kot lidèchip nou? Bon n ap fè politik nou pa gen lidèchip. Kote lidèchip nou? Kote antant nou sipoze genyen antre nou menm nan? Kon a tout sektè nèt ap voye pye. Kon a 9 manm CPT yo, paske m p ap di, m p ap di, m p ap, m p ap, m p ap retire 3 lòt yo, kon a pou m kite lòt 6 yo non mwen menm. M mete tout moun nèt, 9 manm CPT yo. Konnya yo vin tounen de pestifere ke yo sipoze konbat pa nenpòt ki mwayen, paske lè yo rive pou yo ale, pou yo ba lòt moun fè kou. Paske mwen menm depi lè Ariel, jan Ariel t ap jere peyi ke nou t ap denonse, lòt moun t ap denonse, nou vin la, nou pa fè pi byen. Sa di donk, se retire salòp pou mete salòp. Paske se yon ansanm de salòp ki nan peyi sa kòm dirijan politik. Kounye a m pa ka ede nou kriye, ni m pa ka kriye avè nou. Paske kriye avè nou pou chanje moun ki la yo, rezilta a l ap zewo, paske se menm, se menm malpwòpte yo. Nou soti lan menm lekòl. E lan menm lekòl nou soti, lekòl dè salopri. Se la nou soti. Ki vin fè ke nou pa vo anyen, yo mèt te retire 9 moun ki la yo, yo pran 9 lan nou ankò yo mete, rezilta ap zewo, paske nou san konsyans, nou tout nou san pèsonalite, nou tout genyen menm bagay la, yon sèl bousòl, ann vòlè. E bousòl nou. Se lan ann vòlè n ap travay ann Ayiti. Ann piye peyi a. Konprann? Klas politik Ayiti a se yon klas fatra ki mande ki mande chanje lan tout konpozant li. Malpwòpte sa yo pa gen dwa sou moun. Pase chyen k ap fè politik ann Ayiti yo, yo pa vo anyen. Yo pa gen anyen anndan yo, yo vid. Yo san pèsonalite, yo visye, yo vòlè. Yo sousou. Yo dakò ke se blan ki mèt yo. Bon kounye a yo pa menm dakò se blan ki mèt yo non. Pase caricom pa gen blan ladann. Kounye a politisyen ayisyen dakò ke se caricom ki mèt yo. Afè nan vin pale m de caricom ap jwe wòl fasilitatè, bann kolangèt manman nou. Pa gen okenn wòl fasilitatè ke caricom ap jwe. Se nou menm ki se yon kolòn chyen. Se nou ki yon kolòn chyen. Se nou kon kolòn chyen ki pran tèt nou k poze l pa caricom. Men si nou te moun, se pa avèk caricom pou nou t ap pou nou t ap negosye. Si nou te moun. Se pa caricom pou nou t ap negosye. Se pou yo pale avè nou jan nou ye. Nou pa respekte peyi a. Gon pèp k ap mouri la. Gon kantite moun ki nan lari. Gon pakèt moun ki nan lari, ki pa gen kote pou yo dòmi, ki oblije kite lakay yo, kay yo boule. Se nou menm, moun yo k mouri nan bato ki koule avè yo la, nan zòn Miragwàn, Tigwav la, se nou k lakoz. Paske e pa bagay sa yo nou vin regle. Nou vin regle lòt bagay. E pa bagay sa yo nou vin regle. Se lòt bagay nou vin regle, nou vin regle piye peyi a. E sa nou vin regle. Se peyi a nou vin nou vin regle. Mwen menm, mwen gen 2 zan depi m nan lari. Mwen pral gen 2 zan edmi nan lari la mwen menm. M pa ka rantre lakay mwen. M te soti pou 15 jou. Se pou 15 jou m te soti kite lakay mwen. Jodi a m gen 2 zan edmi deyò. Jiskaske yo piye kay mwen. M gen matant mwen k nan lari. Kon la m ap pale bagay fanmi. San konte kon a tout lòt moun ki nan menm kondisyon avè m yo. Èske bagay konsa janm gade bounda nou? Bagay konsa pa janm gade bounda nou. Paske nou kè kal. Nou kè kal nan peyi a. E nou tout 40 ki t al devan caricom yè a. Se pa okenn afè peyi nou t al regle. Èske, èske nou ta diskite de pèp la k nan lari a? Èske nou ta diskite de kay k ap boule? De moun k ap, e pa kwa nou ta diskite? N a diskite pou yo ban nou pouvwa. Chanje pouvwa, men ba nou l. Se sa nou t al fout fè. E kòm pèp sa se yon pèp salòp pèp la ye tou, e sa k fè nou ka pase pèp la nan kaka jan nou vle. Paske mwen m kòmanse fout bouk avè nou. Yon peyi pa ka eta l ye la, li gen tout moun sa yo k nan lari, Pòtoprens redui a de twa ti zòn ke moun ka fonksyone, ki vin bay yon gwo blokis, paske pa gen lòt kote yo moun pa ka pase ladan yo. Nan kisa sa gade nou? Sa gade bounda nou? Nan kisa sa gade nou? Wè, e, maten an pa fè timoun tande emisyon an. Paske maten an m anraje. Moun ki gen, paske m pa sou radyo, moun ki gen timoun nan telefòn nou retire yo bò kote nou. Paske fò m pale avèk malpwòpte sa yo. Mwen menm se 2 zan edmi m genyen nan lari mwen menm. M ap dòmi nan yon chanm kay avèk madanm a pitit. Pandansetan m kite, m gen chanm pitit mwen, m gen salon, m gen chanm mwen avèk madanm mwen, m gen salon, m gen salamanje, m gen lakou. M oblije kouri kite tout. Gon pakèt moun ki nan menm kondisyon avè m. Mwen menm mwen ret nan peyi a men gen moun se pati yo pati. Men pifò moun sa yo k pati a moun yo bezwen tounen lakay yo. Paske gen moun ki pati ki kite kay yo fèmen, machin yo, tout bagay yo anndan kay yo. Sa depann de nan ki zòn yo ye, yo pèdi tout bagay. Gen nan nou menm ki nan leta a tou, e nan kouri nou ye, nou kite kay nou, tout bagay nou pèdi tou. Alo. Tout bagay nou pèdi tou. N ap fè jwèt manje tè. Kon a tout chyen ki mete peyi a nan sa peyi a ye la, se yo menm k aktè ankò ye 40 malpwòpte sa yo devan caricom ap mande chanje moun ki la yo pou yo. E nou menm ki fout peyi a, e nou, e ansanm de nou menm ki fout peyi a la. Menm aktè yo, menm chyen yo, yo toujou la, yo toujou ap jape, yo pa janm retire kò yo. Kite lòt moun ki kapab jere peyi a vin jere peyi a. Gen moun ki ka jere peyi a, men yo tèlman anraje, yo tèlman saf, yo vle menm ap, menm lè yo fin kraze peyi a, yo vle apre yo se yo. Piga lòt moun parèt la. Konprann? Nou pa, nou a di, diskisyon nou ye a, tonnè boule m, pèp la pa sou tab la, menm si m pa t la. Paske m konnen nou, pèp la pa t sou tab la. Moun k ap kouri tout kote, kay yo ap boule, y ap dòmi nan lekòl la, y ap dòmi a la bèl etwal nan lari a. Nou pa, non moun sa yo pa t sou tab la devan caricom. M ba nou garanti non moun sa yo pa t sou tab la. Paske nou pa janm ba moun sa yo regle anyen pou nou. Non yo pa t sou tab la. Paske lè Ariel ale, Nazon potko pèdi. Gresye potko pèdi. Ki kote potko pèdi non? Jodi a, Dèlma redwi, si w ap sot Dèlma ou bezwen travèse vin sou bò isi. Se 40 B pou al pase wi. Oubyen al pase Dèlma 48 oubyen 60 wi. Se sou nou la li regle wi. Gen youn nan nou poze pwoblèm sa yo? Pwoblèm sa yo poze? Pwoblèm sa yo pa poze? Pwoblèm sa yo pa poze paske yo pa enterese nou. Paske nou pa ba popilasyon an regle yon mèd pou nou. E kòm popilasyon pa mete presyon sou nou, e ke nou alèz, kon la nou just bezwen yon chanjman de direksyon pou direksyon peyi a vin nan men nou, pou nou menm kon la n ap jwenn 63 mil dola sa a chak mwa pou nou mete nan bouda nou e pa anyen anplis non. E pou mwen nou sansib? M gen 2 zan edmi m pa ka antre lakay mwen, nou sansib pou mwen? Moun ki nan lari yo, se pou yo nou sansib? Èske se pou yo nou sansib? Tout nèg se anvayi ministè la pou yo fè kòb. Tout nèg k ap kriye se paske yo pa ka fè kòb. Nan tout moun, nan 40 moun ki te anfas caricom yo, petèt si w ka jwenn on grenn ladan yo ki gon sansiblite, ki ta plizoumwen wè pèp. Aprè sa nou tout nèt, nou tout nèt. E bagay konsa ki enterese nou. Mwen m pa konnen. Lòt moun genlè pa ka pale avè nou paske lòt moun konn manje lan men nou. Lòt moun konn al nan biwo nou, konn al mande nou, men mwen menm m pa konn ladann. Depi gon bagay pou m pale avè nou, m ap fout pale avè nou. E jan m vle. Paske m pa gen bounda pou okenn nèg met nan lari. Konprann? M ap gade pou wè tout nèg, gen yon bann nèg ki vin fè dega sou Ariel la, kon e nèg sa yo k ap voye nòt. E nèg sa yo k ap voye nòt. Konnen ke lè bagay la te lan men yo, lè moun t ap di yo men, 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 yo te di pa okipe okenn moun. Yo di Ariel avanse. Ou pa bezwen akò, avanse. Paske pouvwa e pouvwa papa l a manman l, se peyi papa l a manman l. E sèl li k fèt ladan l, pa gen lòt moun ki fèt ladan l. Avanse. Kounye a n ap voye nòt. Sou Ariel nou te janm te konn voye yon nòt lè lòt moun te konn ap pale? N ap voye nòt kounye a. Pwoblèm nan se nou. E nou k pa bon. Se nou k pa bon. Li pa yon pwoblèm de peyi, li pa yon pwoblèm de yon mèd. Nou menm ki pa bon. Kèlkelanswa sa nou di, n ap mande, n ap kouri dèyè moun, moun pa bon, ba nou plas la, lè yo ba nou plas la, nou fè pi mal. Nou pa fè pi byen e pi mal nou fè. Pwoblèm yo rete tèlkèl, anyen pa chanje, okontrè yo vin pi mal. Yo vin pi mal. Gen mal, gen pi mal. Lè nou denonse yon moun, yo ba nou plas moun nan, lè nou vini nou fè pi mal. Epi nou soti pou nou bat tout moun ki pa dakò avè nou. Paske se yon peyi yo mouri kite pou nou. Pou nou fè sa nou vle, jan nou vle, lòt gwoup ayisyen yo pa egziste. La grande majorité pa egziste, gon ti minorite ki rele tèt li politisyen, se yon ti minorite vòlè li ye. Li mare sosis li avèk boujwazi peyi a, boujwazi vòlè, paske gon sektè vòlè nan boujwazi a tou. Li mare sosis avèk sektè vòlè nan boujwazi a pou yo vòlè peyi a. E sa sèlman nou vin regle. Men kiyès nan nou ki janm wè pèp k ap defann pèp, k ap regle bagay pou pèp? Chodyè moute sou non pèp. Men l pa janm desann sou non pèp. Lè m ap pase nan ti lekòl Dèlma 41 an la, ti lekòl nasyonal. Ti lekòl la boure a moun, w ap gade timoun yo pa ka al lekòl menn. Pa gen bagay k fè m mal konsa. Yo di timoun sa yo ret chita lakay yo, pa gon grenn moun k ap panse pou yo. Pèsonn p ap panse pou yo. Depi novanm timoun sa yo pa al lekòl ankò. Paske tout ti lekòl nasyonal sa yo, yo pran tout. Moun ki pran l yo, sa m ka di moun yo? Moun yo ap chèche kote pou yo rete. Paske l pa gen leta. Kounye a menm leta sa a, li pa fè anyen kòm demach pou l ta kreye yon bagay pou l pèmèt timoun sa yo al lekòl. Nou tande politisyen pale de, politisyen ki t al devan caricom yè yo, pawòl sa nan djòl yo? Pawòl sa pa nan djòl yo. Paske yo pa bay popilasyon regle anyen pou yo. Chak jou ou leve, ou gon presyon sou ou. Ou pa konn sa k pral rive w. Ou pa konn sa k pral rive yon fanmi w. Ou pa konn sa k pral rive yon zanmi w. Ou pa konn sa k pral rive yon moun ke w pa konnen. Paske moun ke w pa konnen an se Ayisyen l ye. Se Ayisyen l ye. Mwen menm m pa t janm lan cpt, m pa fanatik cpt, m pa patizan cpt. Mwen menm m te toujou, pozisyon pa m te toujou klè. Chwazi on notab nan peyi a, on moun ke tout moun respekte, on moun ki pase de prezantasyon, ki pa gen okenn soupson sou do l, pran l mete l prezidan. Mwen menm se te, e te pawòl pa m. Jiska prezan mwen menm se li k bagay pa m mwen menm. Pran moun sa a, mete l prezidan pou l dirije tranzisyon an, pou l pèmèt peyi a tounen sou ray li. Lan CEP a la, e pa ti koupe, e pa ti vòlè koupe rache k gen nan CEP la non. CEP w ak fèk moute la a, ki fèk enstale a, e pa ti vòlè nèg yo ki t ap vòlè la a. Retire moun, mete moun pa yo, nèg yo ap boure a moun pou yo mete moun pa yo pou vin vòlè wi. Gon konsyans ayisyen la a. Bon eleksyon nou poko menm rive nan faz eleksyon non. Nèg ap prepare yo la pou yo vòlè wi. E nèg kòmanse vòlè wi. Epi m pral konn a moun sa yo pral plenyen, m pral koute moun sa yo m plenyen avè yo. Konprann? Ou nan lari a ou pa konn a kisa ou pral fè fas. Ou pa konn si soti ou soti a, si jounen ap bon pou ou, si l pap bon pou ou. Ou pa konnen. Ou lan ensètitid total. Leta pa gen anyen l ka garanti w. Men bon leta pa menm ka garanti tèt li anyen, alevwa pou ou menm. Si leta te ka garanti tèt li yon bagay, e lan palè a, konsèy prezidansyèl la t ap ye, e pa lan vila dakèy la. Ou konprann? Se pa lan vila dakèy la l t ap ye. Sa di se yon ekip raketè, tout sektè gen raketè k ap prepare yo pou yo piye. Piye peyi sa a, se la nòm. N ap vòlè, n ap piye. Pa okipe moun k ap radote, ann fè tankou n pa wè yo, plase moun tout kote. Yo di m bagay yo, yo di m bagay yo rele edikasyon nasyonal. Depi gen yon djòb direktè depatemantal ki vid, gen yon pati politik de goch, li anvayi l. Swadizan de goch. Depi gon djòb lan, depi gon djòb direktè depatemantal lan edikasyon nasyonal, yo dap yo met men sou li. Tèlman yo konn kòb. Men yo de goch. E gochis yo ye. E yo toujou abiye an Che Guevara. M pa renmen yon pèp pase moun nan kaka konsa. Se rad Fidel Castro k sou yo, se ti kepi Che Guevara k nan tèt yo. Epi kite vye bab grenn nan figi yo. Pou yo ka pran pòz yo se komin, yo se Karl Marx. Pa fè tèt, pa fè cheve yo, kite bab yo grenn pou yo kaka moun. Y anvayi Leta la. Y anvayi Leta. Yo saf. Sa vle di donk mwen vin konprann ke depi genyen, m vin konprann.